Bonjou ou bonswa. Sa depan lè w ap gad videyo sa. Jodi a m vin pale w de 2 bagay, ki se maryaj epi batèm. 2 bagay sa yo, ou ta bezwen konnen kiyès ki gen plis enpòtans. Si m pa marye, mwen batize, èske m ap sove? Wi. Si m pa batize m se yon mesye marye, èske m ka sove? Non. Donk, sa n vle di w, batèm nan, senpleman batèm nan w resevwa l konsa, si w pa pratike l, ou p ap sove. Men depi w batize, ou pratike batèm nan, mwen kwè w ap sove. Pou ki rezon? Nou pral gade kisa Jan Batis t ap di moun yo. Nou pral gade ansanm kisa Jan t ap di nan Jan chapitre 3. Ann li nan Jan 3, vèsè 3. Jezi reponn li, Sa m ap di nou la a, se vre wi, pèsòn moun pa ka wè peyi Bondye wa a si l pa fèt yon dezyèm fwa. Gen moun ki di, si yon moun rive a la dènye minit, li pral mouri, li rele yon pastè pou priye pou li. Aprè moun sa mouri. Gen moun ki di wi, l ap sove. Nou menm daprè sa nou li, nou di non. Sèlman priyè a li pa sifi pou l kapab sove. Ann gade nan Jan 3, vèsè 5. Nan Jan chapitre 3, le vèsè 5, Jezi reponn li, Sa m ap di nou la a, se vre wi, pèsòn moun pa ka antre nan peyi kote Bondye wa a si li pa fèt nan dlo ak nan Sentespri. Sa fè m santi, si se sèlman priye pastè a priye pou ou, ou mouri, ou p ap sove. Gen bagay ou bezwen fè pou w kapab sove. Nan Matye chapitre 3, vèsè 6 ak vèsè 11 lan. Yo te konfese peche yo devan tout moun, aprè sa, Jan te batize yo nan larivyè Jouden an. Vèsè 11 lan, Mwen menm, mwen batize nou nan dlo pou fè wè nou tounen vin jwenn Bondye. Men moun k ap vini aprè mwen gen plis pouvwa anpil pase m. Mwen pa bon ase menm pou m ta wete sapat ki nan pye l. Se li menm ki va batize nou nan Sentespri ak nan dife. Pou w sove, premyeman fòk ou kwè, w ap batize epi pou w resevwa Sentespri. Si ou pa kwè, ou pa ka batize. Se sa k fè jodi a w ap gade anpil moun anndan legliz, li gen dizan, kenzan, li la anndan legliz. Moun sa pa janm kwè. Paske si l te kwè, fòk li ta batize. Ann gade ki sa apot Pòl te di moun yo lè l te rankontre yo nan peyi Damas. Pou ou sove, fòk ou kwè. W ap batize pou w resevwa Sentespri. Toutan ou poko batize, sèke ou poko kwè. Gen anpil moun ki anndan legliz, moun nan gen dizan, kenzan, ventan, li la anndan legliz. Moun sa yo se yon echafo, ou pa janm kwè. Si Jezi vini, ou pa prale. E si ou mouri tou, ou p ap sove. W ap gade nan moman sa la, gen anpil moun ki siprann, kè yo sote, y ap di mezanmi, yon sèl ti pwoblèm ke m gen, men legliz fèmen, nou pa ka vin legliz, m pa t ko gen chans pou m te batize. Se ki se paske moun sa pa t janm kwè. Le moman ou kwè, pa gen pèdi tan, ou sipoze batize. Ann gade kisa Pòl te di mesye yo lè l te rankontre avèk yo nan vil Korent. Travay, chapitre 19, vèsè premye a 6. Etan Apolòs te lavil Korent, Pòl menm t ap pase nan tout mòn peyi Lazi yo, jouk li rive lavil Efèz. Li jwenn kèk disip nan lavil la, li mande yo, Èske nou te resevwa Sentespri lè nou te kwè? Yo reponn li, Yo pa t janm di nou te gen yon Sentespri. Lè sa a, Pòl mande yo, Ki batèm nou te resevwa? Yo reponn li, Batèm Jan an. Pòl di yo, te batize moun ki te aksepte tounen vin jwenn Bondye. Li t ap di pèp Izrayèl la pou yo te kwè nan moun ki t ap vini apre l la, ki vle di Jezi. Lè yo tande sa a, yo mande pou resevwa batèm nan nan non Seyè Jezi. Apre sa a, Pòl mete men sou tèt yo, epi Sentespri desann sou yo, yo pran pale nan lang lòt peyi, yo t ap bay mesaj ki soti nan Bondye. E pou ou menm ki di, si ou mouri a la dènyè minit, depi pastè a te gentan priye pou ou, ou ka sove. La a, selon sa n ap etidye la, si ou mouri, ou pa gen dwa, ou pa gentan batize, ou p ap sove. Se pa mwen ki di l, se Labib ki di l. Se sa k fè, jodi a, olye ou pèdi tan w, w ap chèche yon pakèt bagay ki p ap mennen w nilpa. Premye bagay yon moun te bezwen genyen nan vi l, depi l aksepte, se batize pou mete w nan kondisyon, kèlkeswa lè Jezi ta vini an, kèlkeswa evènman k ta pase a, la ou kapab di ou prè pou w ale. Men panse byen ou menm ki legliz la lontan, w ap tande mesaj, w ap tann yon lòt tan ankò, men ou wè konbyen ou genyen, ou pa konn konbyen ou rete. Pou ou menm ki kwè sa, ki panse l konsa, ann tande kisa Jezi di pou disip yo al fè. Travay, chapitre 16, vèsè 31. Yo reponn li, Mete konfyans ou nan Seyè Jezi, epi w a va delivre, ou menm ak tout fanmi w. La a, fòk ou kwè pou batize epi ou kapab sove. La a, li pale plis de batèm, de kwayans, ke l pale plis de maryaj la. Ou wè kote m pral rive avè w kounye a. Alò m pa konnen ki desizyon w ap pran kounye a ou menm k ap pèdi tan w. Pito ke w pa marye men ou batize. Paske w gen obligasyon pou w batize. San le batèm, ou p ap ka antre nan peyi kote w a. Ou ka bouke marye, ou pa ale. Ou ka batize tou ou pa ale, men ou gen 90 pousan chans pou batize pou ale. Paske batèm nan, nou ka remake li se pòt la. Pou antre anndan kay la, fòk ou pase pa pòt la. Si w pa pase pa le batèm, menm lè w te marye, li pa sèvi w anyen. Bondye beni w. Ok, pou kesyon maryaj la, mwen pa gen obligasyon pou m marye. Paske si m respekte prensip lwa Bondye yo, menm lè m pa marye, m ap sove. Men si m ta marye tou, mwen pa respekte prensip yo, li p ap sèvi m anyen. Se yonn nan rezon nou wè batèm nan gen plis priyorite ke maryaj la. Jezi pale de li avèk Nikodèm, Jan Batis ap pale de li, men li pa pale de maryaj la. Se sa ki fè nou kapab di jodi a, maryaj la avèk batèm nan gen yon diferans, e nou ka remake batèm nan gen priyorite sou maryaj la. Ann al gade nan 1 Korentyen 7 pou n wè kisa apot Pòl t ap di avèk moun yo. Ann nou li nan 1 Korentyen 7, vèsè premye a 2. Bon, kounye a, ann wè kesyon nou te mande m nan lèt nou an. Wi, yon nonm fè byen si l pa marye, men sitèlman gen dezòd lachè deyò a, se pou chak gason gen madanm yo, konsa tou, se pou chak fanm gen mari pa yo tou. Se konsa tou, se pou chak fanm gen mari pa yo. N ap li vèsè 7, vèsè 8 la. Pou di vre, mwen ta pito wè tout moun fè tankou mwen, men chak moun gen kado pa yo Bondye ba yo. Yon moun resevwa yon kalite kado, yon lòt moun resevwa yon lòt kalite kado. Vèsè 8 la, Men sa m ap di moun ki pa marye yo ansanm ak vèv yo, li ta pi bon pou yo rete tankou m poukont yo. Pou moun ki marye yo, li marye, li batize, se yon bèl bagay. Men nou wè sa m t ap di nou talè a. Pòl di, pou moun ki pa marye yo, avèk vèv yo, si yo fè menm jan avè l, li t ap pi bon toujou. Pou ki rezon? Lè w marye, ou gen de responsabilite. Ou gen responsabilite anvè legliz, ou gen responsabilite anvè fwaye w. Lè konsa, pwodiksyon te konn bay nan legliz lan l ap diminye. Ou bezwen travay pou Bondye se vre, men pa bliye madanm pitit, responsablite a di, fòk ou al travay. Nan tan ou te konn travay pou Kris la, l ap vin diminye. Se sa k fè li di, si w rete pou kont kò w, lè sa w ap sèlman annafè avèk Bondye. Men kounye a, ou menm ki gen chans kontinye travay. Paske ou menm ki chwazi pou marye a, li pale nan Efezyen 5, vèsè 31 an. Jan sa ekri nan liv la, Se poutèt sa, gason an va kite papa l ak manman l pou l mete tèt li ak madanm li pou tou de fè yon sèl. Se sa k fè m te di w talè a, lè w vin marye, responsabilite a li vin plis. Paske l di mesye a ki te manman l avèk papa l, ki te konn tout li, ki te konn sponsorize li, kounye a l vin ansanm avèk madanm li. Manman l p ap avè l ankò, kounye a se madanm li ki pral travay pou ede l, se mesye a ki pral travay pou ede madanm nan, responsablite a vin plis. Lè sa nou vin fè yon sèl. E se pa nenpòt bagay ki kapab separe nou. La a, maryaj la genyen plas li nan fanmi kretyen an. Men, nou di premye bagay la ki primòdyal la, li se le batèm. Se sa k fè jodi a, ou menm k ap gade videyo sa a, Panse Pa neglije pran sa oserye. Fè evanjelizasyon. Al nan jèn mande Bondye fòs pou ka gen pwisans pou ka sibziste lè moman eprèv yo. Paske legliz kòmanse fèmen. Ou pa janm konnen si l ap ouvri ankò. Paske nou te avèti de sa. Men e ou menm k ap di ou ta gentan marye, ou legliz dizan, w ap tann se lè w grandam, lè w gen bèl kay, lè w gen palè nasyonal pou w marye. Pandansetan kounye a men pòt legliz la li fèmen, ou pa konn si l ap ouvri ankò. Si l pa gen chans pou ouvri ankò, tout moun ki te batize k marye, k ap mache avèk Bondye yo, ebyen moun sa yo, yo an mezi pou yo ale. Oke, ou menm ki nan plasaj, ki ta renmen sèvi Bondye, premye bagay ou gen pou fè la se marye epi pou resevwa batèm. Lè sa w ap nan kondisyon si Jezi vini, pou kapab ale ansanm avè l. Pran sa oserye, pa pèdi tan. Paske, ou wè jodi, ou pa konn demen. Gen anpil nan nou la k pa t panse si sa t ap rive osi vit konsa. Paske depi nou fèt, se premye fwa nou wè legliz fèmen. Ebyen, gen pastè k kòmanse pran prizon. Gen ki pran kout baton. Men gen anpil moun k ap pran presyon. Gen anpil moun k ap dekouraje. Gen anpil moun k ap demisyone. Jodi a, m vin di w, retiens ce que tu as, afin que personne ne prenne ta couronne. Se frè w, frè Valcin. Mèsi pou ou menm ki fin gade videyo sa. Pawòl sa yo va ede w. Si ou ta bezwen kèk konsèy, ou ka rele nou nan nimewo sa. 809 315 74 71. Bondye beni w.